Tout moun konnen m sou non Bòs Kalan, mwen vrè non m se Jean Frednel. Mwen menm se yon jèn mekanisyen ki abite antre Kafou Fò Libète. Bon, yon jounen travay mwen, tankou lè m leve maten m toujou, m soti Fò Libète m vin travay. Paske gen dèfwa ou gen kliyan ki toujou di w vini bonè pou yo jwenn sèvis la. Ofiramezi, pandan w fin rezoud travay kliyan, toujou gen lòt k ap rantre, k ap vin travay epi ou satisfè kliyan. Bon, lè m konsidere jounen m reyisi, ki jan l ye? Se lè yon kliyan vin avèk yon motosiklèt, epi pandan l vin ranje l, m satisfè, l satisfè. Ou konprann? Se lè sa m konsidere jounen m reyisi. Gen travay w ap fè, se travay teknik yo ye. Yo mande anpil tan pou reflechi, se sa k fè m ka twouve ti difikilte, men solisyon an m ap poze l kanmenm. Wi, dèfwa yo pa konn pa kontan, men kliyan menm, sa l toujou bezwen, se rezilta a. Mekanisyen an se ofiramezi gen bagay w ap dekouvri ke w pa t janm panse ou t ap dekouvri paske se yon bagay, yon gran bagay, yon bagay ki laj li ye. Paske si jodi a m ka aprann mekanisyen, gen motosiklèt ki vini devan w se pou la premyè fwa, bagay ou pa t janm espere ke w t ap reyalize, w arive reyalize l, ou poze solisyon an. Atitid mwen ak kliyan yo, m toujou gade moun nan. M toujou wè moun avan tout. Paske m toujou prè pou m bay blag avè w. Depi w vin la, m met anbyans sou ou. Pandan ke w chita, se jis ou fè tan, ou pa menm teni kont de tan an pou travay la fèt. Bon, ase souvan m jwenn felisitasyon, dèfwa lè kliyan an vini, li pa t janm panse ki solisyon t ap poze, li arive, solisyon an arive poze. Bon, li felisite m. Di bòs, respè, m felisite w pou sa w fè a. Pakou m, m te vin ansanm avèk yon bòs. Pandan m ansanm avèk bòs la, nou te, bòs la ki montre m mekanisyen. Bòs la ki montre m, se, tout moun konnen bòs la, se bòs Ayibobo. Sou non Ismith. Tout moun konnen se Ayibobo. Se misye ki montre m mekanisyen. Se yon moun m gen gran respè pou li. Kounye a, men rèv mwen, fin aprann se te gen pa m. Di moman ke m ap aprann avèk li, m te toujou gen objektif la. Fini m fin aprann, fò m fè kliyan pa m, fò m fè pwomosyon pa m e fò m fè elèv pa m. M te deside yon bon jou, m fin aprann epi san difikilte, san okenn pwoblèm, m te di bòs la m deside, m vle dirije pwòp antrepriz pa m. M te leve yon bon jou epi m fè garaj pa m. Bon, m chwazi sou wout la, se pa mwen menm yon bon jou k leve fè l. Se tankou kliyan m toujou gen kliyan m alèz avè yo, epi m toujou di, m vle fè shop pa m. Nèg yo toujou di, bon, ou pa ka rantre anndan vil la non, paske ou gentan konnen gen moun Wanament, otou, nan kafou a moun nèg Meyak yo, nèg Derak, fò w toujou jwenn sèvis la. Si y ap rantre Fòlibète swa yon bon ti tan, yo di m, bon, Paskal pito mete w okou lari a la, w ap pi bon la. Bon, oblije m fè yon bagay konsa. Bon, ou konnen nan lavi toujou gen sa. Gen moun ki toujou di w avanse, gen moun ki di a. Ou konnen nan ki peyi n ap viv. Donk yo toujou di a, gen advèsè, advèsè a ka fè sa avèk. Non, toujou gen sa. Bon, m te mete tèt mwen an plas, m te di se sa m ap fè a. Kit li byen, kit li mal, m ap kontinye avè l. Sèl mekanisyen. Nan 5 an ankò m ta renmen kote m ye a, m gen oto parts pa m, epi tout bagay chanje ofiramezi. Konsèy m ta renmen bay yon jèn ki ta renmen vin mekanisyen, lavi pa fasil. Toutan w aprann, li pi bon. Ou mèt te lekòl, si w ka aprann yon metye manyèl, l ap pi bon pou ou. Si yon nèg pa fè sa, sèke ou fè zye w nan lavi. Paske kòmanse a toujou difisil, men toujou kòmanse. Toujou eseye, w ap wè, ou p ap regrèt. Bon, m fòme anpil jèn. E jiskaprezan, m ap fòme toujou. Ou konprann? Jiskaprezan, m ap fòme jèn. M gen plizyè apranti k ap ede m. Dèfwa, m jere l yon fason m kapab. Ou konprann? M jere l yon fason m kapab. Dèfwa tou, li ka vini, m fè l jere tèt li. Ou konprann? M ka di al fè sa, malgre sa, m toujou pote yon veyatif sou sa. Epi jis, dèfwa, li rezoud ti pwoblèm lan, se jis pou ankouraje jèn nan aprann. Tout ou vin ranje, plis ou ede m. Ou konprann? Depi ou vin nan garaj la, ou ede m. M vin santi m pa mwen menm sèl. M santi m gen moun toujou, ou konprann, ki konprann travay m ap fè a. Ou konprann? Si yon moun tou, ou konnen, mekanisyen an, yon pakèt bagay w ap bezwen. Ou konprann? Se tout ou vin ranje, m ap gen kòb, epi m ap ka achte tout sa m ap bezwen.